Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de Wendy King nan. Nou vin pataje avèk ou kote Wendy King anonse retou li nan HMI la. Se yon bòn nouvèl pou tout fanatik Wendy King nan e se yon bòn nouvèl pou tout fanatik rap kreyòl. Nou konnen Wendy aprè trajedi a te fin pase nan vil la, mwen pa menm bezwen pale de sa, nou tout konnen l deja dosye Wendy King nan ak madanm li, ansyen mennaj li Chichi. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, pa bliye like videyo a, lè w fin gade l pataje videyo sa. Gad videyo a jiska lafen pou kapab konn tout bagay. Paske Wendy pibliye sou kont Twitter li ke lap retounen, lap retounen nan HMI la, tout fanatik li yo ki tap soufri a, mwen panse nou pral soulaje aprè tweet sa. Wendy King vrèman renmen nou, li vrèman apresye nou e lap travay pou nou. Nou pral li ansanm avèk mwen tweet Wendy te fè sou kont li an. Se ofisyèl 23 out si Dye ve nou gen randevou pou n rasanble chinwa. Nou konnen nou pap ni sou Instagram, ni sou Facebook, ni sou YouTube. N ap rasanble nou ansanm sou www. Sa se yon sit li bay. W ap jis moute sou sit lan ou enskri pou sèlman 5 dola us. Oubyen si ou gen telefòn Android, ou ka ale download app la. Li bay non app la, e pou 5 dola. W ap ka gad fim, bèl show, pandan w ap tann live konsè a 23 out. L ap disponib sou App Store nan semèn nan. N ap gen tikè k ap disponib nan semèn k ap vini an pou tout moun ki Ayiti pou sèlman 500 goud. E l ap disponib tou Chili, Brezil, Sendomeng pou tout chinwa ki pa gen kat de kredi, youn di lòt, rès travay la nan men nou. Mèsi pou tout bagay, mèsi pou fidelite nou, pa gen mo pou m di nou sa nou reprezante pou mwen. Ale sou Instagram, Facebook, Twitter pou plis enfòmasyon. Sa se sa, mesaj sa Wendy te pase avèk tout fanatik li yo, fanatik Wendy ki pa ka tann kilè pou atis lan retounen, men li anonse ke 23 out l ap fè yon bèl show sou yon aplikasyon. Men li p ap fè l ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou YouTube. Sèlman si w aletranje l ap koute w 5 dola us. Si w Ayiti l ap koute w 500 goud. Mwen panse se yon bòn nouvèl pou tout fanatik Wendy King yo, pou n al bay Wendy King sipò li merite. Se tout sa nou te vin pataje ansanm avèk ou de Wendy King nan. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou l kapab rive jwenn plis fanatik Wendy. Babay tout moun, m ale, n ap rejwenn mwen ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo. Tchaw!